Gwo bonjou, gwo bonswa, madam, mesye, kòman nou ye? Nou wè tit la deja, nou wè ki sou kisa m pral pale. Aristide fè yon gwo rankont, Aristide sanble pral prezidan pwovizwa pou 2 zan. Yon lòt bò, koze afè Muscadin te touye zo pwason an, Izo pale, nou pral detaye sa pou ou. Ou menm ki abòne avèk chanèl la, pa neglije pataje l pou nou, kite yon kòmantè pou di nou ki kote w ap gade videyo sa. Nan pwochèn videyo pou nou kapab pote yon big up pou ou. Ou menm tou ki poko abòne, pa neglije fè sa, abòne epi kite yon kòmantè pou nou pou di nou ki kote w ap gade videyo a nan pwochèn videyo pou nou kapab voye yon big up espesyal pou ou. Donk, n ap rantre nan videyo a touswit. Mezanmi, madam, mesye, nou konnen ke komisè Muscadin te fè yon gwo, gwo, gwo pren sou yon bandi ki rele alyas Zo Pwason ki sòti Vilaj de Dye. Donk, pandan li menm e nèg yo te gentan voye mesaj ba li, ke yo di y ap vin dèyè l paske l te tiye Katafal. Men jounen jodi a, poutèt yo di bandi sa te sòti nan baz Izo, sa fè e Izo jounen jodi a kidnape 2 machin Miragwàn ki plen moun, li di pou Muscadin vin pran tout moun sa yo nan men l, mezanmi bagay yo tèt chaje. Li voye mesaj bay komisè Muscadin pou di a kilè y ap vin chèche moun yo. Mezanmi ka tris. Bagay yo melanje. Humm se tèt chaje papa. Chay yo anpil, Ayiti ap fin deperi. Bandi ap kòmande. Bandi Izo pran 2 bis moun ki pral Miragwàn, tout moun sa yo lakay li, li di pou komisè Muscadin al pranl, jwèt la make 100 mezanmi nou pa konnen kisak pral pase, paske Muscadin dil pap bay legen, Izo menm voye mesaj di li pran 2 bis ki ta pral Miragwàn. Yon lòt bò ankò, prezidan Aristide a pral pwovizwa pou 2 zan an Ayiti. Alò nou pa konnen, mezanmi bagay yo mande anraje nan men nou. Aristide te fè yon gwo deklarasyon sou kesyon lanmò prezidan Jovenel. Yon lòt bò, Aristide te òganize yon gwo kongregasyon lakay li pou te kapab pale kòman ke li menm li pral prezidan peyi a pandan 2 zan, prezidan pwovizwa. Donk, Lèzetazini dakò pou yo mete Aristide prezidan pwovizwa nan peyi Dayiti. Anpil lòt peyi dakò, men Lafrans pa t dakò pou yo mete Aristide prezidan pwovizwa nan peyi Dayiti ankò. Donk, mezanmi, Lafrans rive dakò. Alò nou pa konnen, mesye Ariel Henry kriye, Ariel Henry pran frap, paske Ariel Henry panse l ta pral kòmande pou 2024, men Aristide, Ameriken deja mete Aristide. Yon lòt bò, mezanmi, bagay yo sitèlman tèt chaje. Timoun yo, gen yon timoun 10 an nèg yo tiye ankò. Bagay yo tris, mezanmi, nouvèl yo anpil, sa ban nou tèt chaje, nou pa konnen kisa pou nou ka fè ak nouvèl sa yo ankò n ap resevwa chak jou. Pouki se Ayiti, k ap soufri nan sitiyasyon sa. Donk, videyo sa nou fè l pou nou kite ou menm ki dakò ak sa nou opinyon Aristide pou prezidan pwovizwa 2 zan, wa kite kòmantè pa w. Epi ou menm tou ki pa dakò, kite kòmantè pa w nan pwochèn videyo a pou nou salye w, pou nou kite yon big up pou ou, epi di nou ki kote w ap gade videyo sa. Si w poko abòne, abòne avèk nou, epi chak fwa nou lage yon videyo pou pa janm pèdi notifikasyon yo. Tanpri, pa bliye fè sa. Lè w fè sa, kè m bat fò. Se yon kout boustè ou ban m pou m kapab kontinye ansanm avèk travay sa. Mezanmi, ret branche, n ap vin avèk lòt videyo, ou menm ki deja gade videyo sa, ki pral gade l tou, kite yon kòmantè pou nou pou di nou ki kote w ap gade videyo sa, epi pou nou kapab kite yon big up pou ou nan pwochèn videyo. Tchaw tchaw. N ap retounen touswit pou yon lòt videyo. Gwo bonjou, gwo bonswa, madam, mesye, kòman nou ye? Nou wè tit la deja, nou wè ki sou kisa m pral pale. Aristide fè yon gwo rankont, Aristide sanble pral prezidan pwovizwa pou 2 zan. Yon lòt bò, koze afè Muscadin te touye zo pwason an, Izo pale, nou pral detaye sa pou ou. Ou menm ki abòne avèk chanèl la, pa neglije pataje l pou nou, kite yon kòmantè pou di nou ki kote w ap gade videyo sa. Nan pwochèn videyo pou nou kapab pote yon big up pou ou. Ou menm tou ki poko abòne, pa neglije fè sa, abòne epi kite yon kòmantè pou nou pou di nou ki kote w ap gade videyo a nan pwochèn videyo pou nou kapab voye yon big up espesyal pou ou. Donk, n ap rantre nan videyo a touswit. Mezanmi, madam, mesye, nou konnen ke komisè Muscadin te fè yon gwo, gwo, gwo pren sou yon bandi ki rele alyas Zo Pwason ki sòti Vilaj de Dye. Donk, pandan li menm e nèg yo te gentan voye mesaj ba li, ke yo di y ap vin dèyè l paske l te tiye Katafal. Men jounen jodi a, poutèt yo di bandi sa te sòti nan baz Izo, sa fè e Izo jounen jodi a kidnape 2 machin Miragwàn ki plen moun, li di pou Muscadin vin pran tout moun sa yo nan men l, mezanmi bagay yo tèt chaje. Li voye mesaj bay komisè Muscadin pou di a kilè y ap vin chèche moun yo. Mezanmi ka tris. Bagay yo melanje. Humm se tèt chaje papa. Chay yo anpil, Ayiti ap fin deperi. Bandi ap kòmande. Bandi Izo pran 2 bis moun ki pral Miragwàn, tout moun sa yo lakay li, li di pou komisè Muscadin al pranl, jwèt la make 100 mezanmi nou pa konnen kisak pral pase, paske Muscadin dil pap bay legen, Izo menm voye mesaj di li pran 2 bis ki ta pral Miragwàn. Yon lòt bò ankò, prezidan Aristide a pral pwovizwa pou 2 zan an Ayiti. Alò nou pa konnen, mezanmi bagay yo mande anraje nan men nou. Aristide te fè yon gwo deklarasyon sou kesyon lanmò prezidan Jovenel. Yon lòt bò, Aristide te òganize yon gwo kongregasyon lakay li pou te kapab pale kòman ke li menm li pral prezidan peyi a pandan 2 zan, prezidan pwovizwa. Donk, Lèzetazini dakò pou yo mete Aristide prezidan pwovizwa nan peyi Dayiti. Anpil lòt peyi dakò, men Lafrans pa t dakò pou yo mete Aristide prezidan pwovizwa nan peyi Dayiti ankò. Donk, mezanmi, Lafrans rive dakò. Alò nou pa konnen, mesye Ariel Henry kriye, Ariel Henry pran frap, paske Ariel Henry panse l ta pral kòmande pou 2024, men Aristide, Ameriken deja mete Aristide. Yon lòt bò, mezanmi, bagay yo sitèlman tèt chaje. Timoun yo, gen yon timoun 10 an nèg yo tiye ankò. Bagay yo tris, mezanmi, nouvèl yo anpil, sa ban nou tèt chaje, nou pa konnen kisa pou nou ka fè ak nouvèl sa yo ankò n ap resevwa chak jou. Pouki se Ayiti, k ap soufri nan sitiyasyon sa. Donk, videyo sa nou fè l pou nou kite ou menm ki dakò ak sa nou opinyon Aristide pou prezidan pwovizwa 2 zan, wa kite kòmantè pa w. Epi ou menm tou ki pa dakò, kite kòmantè pa w nan pwochèn videyo a pou nou salye w, pou nou kite yon big up pou ou, epi di nou ki kote w ap gade videyo sa. Si w poko abòne, abòne avèk nou, epi chak fwa nou lage yon videyo pou pa janm pèdi notifikasyon yo. Tanpri, pa bliye fè sa. Lè w fè sa, kè m bat fò. Se yon kout boustè ou ban m pou m kapab kontinye ansanm avèk travay sa. Mezanmi, ret branche, n ap vin avèk lòt videyo, ou menm ki deja gade videyo sa, ki pral gade l tou, kite yon kòmantè pou nou pou di nou ki kote w ap gade videyo sa, epi pou nou kapab kite yon big up pou ou nan pwochèn videyo. Tchaw tchaw, n ap retounen touswit pou yon lòt videyo.